Bon bagay. Hey, hey. Ou se papa Da ki mouri, kounye a ou jwenn nou. Mezanmi, nou reprezante ka nou wè ka. Paske mwen m se papa Da. Da se dezyèm pitit fi m. E m renmen anpil. Jounen jodi a, Da desede. Da mouri, Da pati pou letè e letènite. Da mouri aprè bokou demach m te fè pou li. Men akoz de sitiyasyon lavi, m pa arive jwenn vi pou li. Men Toria ki reskonsab anvè pitit mwen an, ki te reskonsab pitit mwen, fi m. Mwen menm mwen pran Toria mwen pati avè l, lè m jwenn nan sitiyasyon pitit la fè malad. Mwen di Toria, n ap pati pou pitit la. Toria reponn li di m, kisa m jwenn? Mwen di Toria, inesplikab paske mwen menm mwen deside pati ansanm avè w pou m konnen kisa pitit la genyen. Mwen pran Toria mwen pati avè l. Si ke mwen te konplis de gangan kote m mennen Toria se sa l di. Mwen pa ta konn kay yon divinò pou m arive, mwen pral la dimizèn pou m arive jis ale jis nan kafou pou antre Fondèblan. Se enfòme mwen enfòme pou m retounen pou m al jwenn kay divinò a. Mwen rive kay divinò a, mwen jwenn li, mwen pale avè l. Mwen rantre, yo travay pou li. Toya la, li prezan. Se sa k fè mwen di, pitit mwen an mouri o konsyan, o kou Toya. M ap toujou di l. Poukisa? Paske Toya te fin di wi, annapre li di non. Yo mande Toya 21 mil dola pou l trete pitit la. Gangan di yo vann pitit mwen an nan kon vre. Yo vann li nan kon vre. Li di konsa li prè pou l reponn a achte tèt pitit la. Lè l ap achte l, men demach pou l fè. Divino a la, Toya la. Toya di, kisa l ka fè de pitit la pou li? Li di, l ap trete l. L ap trete pitit la. Toya voye m vin chèche pitit la nan mezon lakay mwen. A tout taksimann li ki se Sonsonn. M akonpanye Sonsonn mwen mennen pitit la bay Divino a. Li gade l. Kòm istwa sa yo nou konnen yo deja, nou deja gen yo. Kounye a, an en mo, kounye a li deja mouri, kisa, ki pwoblèm n ap konfwonte pou n fè antèman? 1, 2, 3, 4, ann ale. Bon, mank mwayen, m pa genyen. Avèk si m jwenn e se bezwen m bezwen pou m antere pitit mwen, mwen pa gen kapasite. M ap mande èd. Kijan yon moun ka kontakte w si l ta renmen ba w yon èd? Mwen gen plizyè nimewo. Premyeman, sa se nimewo m fè WhatsApp, ki se 34 27 05 32. Mwen gen gran frè m, Exson Pierre Louis. Nimewo pa l se 37 07 79 85. Nimewo dirèk mwen se 48 59 62 58. Non konplè w. Non pa m se Vinel Malbranche. Repran nimewo ankò pou nou. Non. A ki laj Da mouri? Da mouri a laj de 8 an. La nou a, nou, li 4 è la, jodi lendi a. Ou poko, ou, depi yè, Da mouri, ou poko resevwa apèl Toya? Non. Dakò, mèsi. Repran nimewo yo, tanpri. Avèk yon pwogram nan zòn nan. Li vin reprezante, li frape pòt kay, manman pitit, papa pitit. Ò, nan lakou lakay pa m, li ranmase plizyè timoun. Li vin avèk yon afè, yon bagay de agwonòm, plante pye bwa. Jis, li jis pase lakay mwen. Li leve yon lis. Li pran plizyè timoun lakay mwen. Men jounen jodi a, mwen genyen ki arive viktim. Jis mwen pa di ke se li menm ki tiye l. Lamò tiye l. Men sèl regrè ke mwen genyen, o kòmansman bagay la, li te avèk mwen. Lè timoun nan vin reprezante malad, mwen jis rele l, mwen di l konsa, timoun nan malad lè l fin remèt timoun nan. Sa vle di ke manman timoun nan vini, li t al chèche timoun nan, li t al wè timoun nan, li rele l, li al wè l. Kounye a, selon sentòm li wè timoun nan, li di l, timoun nan malad. Li menm li reponn, li di, timoun nan pa malad. Manman an di, bon, l pa malad, kouman l fè nan sitiyasyon ke l ye a? Manman an li menm, pitit li soti nan vant li, ke tranche l tèlman ap kraze l, li mande l pou l deplase avè l. Jis, li jis livre l li, menm kote li livre l li a, li arive pran l, li vin lakay li ansanm avè l. Aktyèlman, lè maladi a vini ap fatige timoun nan, fatige timoun nan, manman timoun nan, nou jis fè yon reyinyon, nou rele Tòya pou l jis ban nou èd avèk timoun nan. Tòya reponn li di l pa gon adoken. Li pa gen yon goud. Tout sa pou nou fè, sa fè sa k depan de nou menm, paske n ap rele timoun nan nan bitasyon l pou nou fè sa k depan de nou menm, nou pa gen yon goud. Lè m vin jis leve, m rele l, m karese l, m di l gon deplasman nou ap fè avèk timoun nan, èske l p ap ka avè nou? Li jis di, bon l pa gon goud pou l ta deplase, men l ap jis ansanm avèk nou. Nou jis prezante kay yon oungan avèk ti pitit la. Yo mande nou 21 mil dola pou yo trete ti pitit la. Tòya ansanm avèk nou. Rive Tòya rive di l pral chèche lajan pou nou vin fè gerizon pou ti pitit la. Lè l vin rive l desann ansanm avèk nou. Li vini l rale pye l li di l pa gon goud. Li menm li pa gon goud, li pa admèt ansanm avèk nou. Jounen jodi a, si w wè ti pitit la arive trepase, se pou lajan ki koz sa k fè l trepase. Li pa vle ini ansanm avèk nou pou nou ta chache lavi pou nou ba ti pitit la. Tòya li menm, o kòmansman, nou te panse se yon bon bagay ke li t ap fè. Men finalman, sa ke l fè a, li kòm trayi nou nan yon sans paske nou viktim. Men sèl sa Tòya fè m, ke m santi ke se yon abi ke Tòya fè m nan yon sans. E l fè sosyete a yon abi tou. Li fè sosyete a yon abi. Paske, si yon timoun, nou gen plizyè timoun ki nan men w. Ou pran reskonsablite timoun sa yo, ou pran yo mete sou kont ou, y ap dòmi leve ansanm avèk ou, w ap ba yo manje, w ap ba yo bwè. Si toutfwa ke gen youn ki malad, ou pa ka kanpe ansanm avèk nou pou ba yo lasante. Ou rale kò w. E men jiska jounen jodi, men pitit la arive viktim, Tòya pa kanpe ansanm avèk nou, nou pa wè Tòya si l ki lan pent, ki lan. Èske n pa al lakay li? Wi, mwen ale lakay li, mwen te ale lakay li, mwen te ale lakay Tòya, lè mwen rive, mwen jwenn Tòya fè yon pakèt makrakri, li pran yon mesye, li mare yon mouchwa la l, li pran yon lòt, li mare yon mouchwa la l, avèk pou nou te jis te fè yon antant, pou nou te konn kisa nou t ap fè avèk maladi pitit la. Mwen menm lè mwen rive, mwen jwenn mesye a avèk yon manchèt nan men l, yon mouchwa, de mouchwa, youn mare la l, youn mare la l, li lanse manchèt la anlè m. Mesye a di m, Kafou 17, Simityè 21. An de ka chwazi youn. Sa vle di mesye ki ka Tòya? Mesye ki ka Tòya, paske m pa konn mesye a, se Tòya ke mwen menm ki konnen, se Tòya ki mete mesye a nan. Lè l t ap di sa, èske Tòya pa t prezan? Tòya te prezan, li te dèyè a, li t ap pataje avèk. Ki reyaksyon Tòya? Tòya reyaksyon l, se kòmsi li kòm mwen l ap, Sa vle di l gen lwa tou? Li pa gen lwa, sa vle di ke l pa konn kisa pou l ta dwe eseye di l di l. Men, mesye a li menm lè l vin sa mwen menm, m fè yon eksè pou moun pa m yo ka wè, pou mwen menm pou m ka travèse, pou m ka rive nan pami moun pa m yo. Sa vle di ke si mesye a ta fè kout manchèt la sou mwen, si m ta defann li, si l pa fè lòt, pou yo ka. Èske n pa t resi rive pale avèk Toya egzat pou n. Wi, se nou lè nou rive, nou ap pale avèk Toya. Mesye li pran l te mare mouchwa la l yo. Kounye a menm kote a mesye a tonbe, frape moun, ap manchèt li, frape moun. Menm kote a, li vin reprezante l frape papa pitit la. Li frape papa pitit la. Lè l frape papa pitit la, papa pitit la di, ey, pa touche m. Fè atansyon pa frape m ak manchèt ou a. Menm kote a la ni bap li anbrase papa pitit la, goumen demare pye. Menm kote a, gon lòt patnè, yon frè papa pitit la, tèt, yo foule yon kout wòch nan tèt la, kole l mare, lè lwa a vini, li kite misye, li bap lè misye pral dèyè pou l al separe, li bap li pran misye, li frese misye atè, lè m gade m wè misye anlè l ap pase, men frè a arive viktim la, al pran kout wòch la, tèt li. Èske se lwa k ba l kout wòch la osinon moun nan k ba l kout wòch la? Monchè, monchè, lwa a k ba l kout wòch la. Tout sa fèt aprè lanmò a oubyen avan lanmò a? Avan lanmò a. Kèl lwa? Men ki jan nou te konn wè reyaksyon Toya fas a timoun? Kòman? Moun nan ki ba l kout wòch la, moun Toya, Toya k ba l kout wòch la, paske li ki mete l sou tèren an. Avan sa pase, reyaksyon Toya fas a timoun yo, ki jan l te ye avèk timoun yo? Ki jan nou te konn wè l ap boule avèk timoun yo? Kòman nou te konn wè Toya ap boule avèk timoun li te konn pran yo avan sa, avan timoun yo te vin malad, jiskaske l mouri? Kòman, kisa te ki reyaksyon? Kòman l te konn sèvi avè yo, èske l te konn byen trete yo? Monchè, si l pa t konn, nan se sans si l pa t konn byen trete yo, manman l pa t ap ka livre li l pou l ap dòmi leve ansanm avèk li. Èske w konprann sa m vle di w la? Ok, mèsi. Konbyen timoun nan zòn nan ki nan men Toya? Konbyen nan zòn nan la? Ki nan men Toya? A, se yon tès ou la fè pou l ka montre nou, paske gen plizyè timoun nan zòn nan. Èske l renmèt timoun yo la pou le moman? Li, menm kote lè l fin espektak la, li mache, li remèt tout di yo al lakay yo. L remèt tout timoun yo? Wi, li remèt tout di al lakay yo. Kounye a kot Toya, yo di Toya pa nan vil la la. Mwen menm m pa wè ti kout bon. Bon, pitit malad m pa wè Toya, li mò la jiske site m pa wè Toya. Dakò, mèsi. Èske nou konfime Toya mawon vrèman? Oh, depi m pa wè l pou mwen menm li mawon pou nou menm tou depi nou pa wè l li mawon. Ok, mèsi. Mèsi. Kounye a, ann nou.